Mwen aprann ke te gen plizyè gwoup moun ki te sot nan komin nan, ki te vin la, ki sanse pèdi lavi yo, paske yo di m gen kò ki san vi. Antanke responsab, mwen vin nan espas la pou m verifye ki kantite moun Sen Rafayèl ke m rekonèt oubyen ki fanmi moun ki se moun Sen Rafayèl ki la. Lè m vini egzakteman, yè gen 5 ki travèse vin Sen Rafayèl. M si e sèten, menm al avè yonn la, men gen yonn ki ret atè a. Jèn gason an e jèn gason moun Sen Rafayèl li ye ankò. Sela ve di, sa vrèman touche m antanke yon responsab pou se konsa jèn ayisyen sa yo pèdi lavi yo. Mwen menm, m di sa ak tout fòs mwen, ak tout kouraj mwen, sa se iresponsab mèri, iresponsablite mèri Milo. Kòm majistra, ou admèt se iresponsablite. Iresponsablite mèri a mèt la. Kòman ou konprann se toufe moun yo toufe andedan? Se toufe yo toufe wi sitwayen. Sela ve di, mèri a sipoze fè yon etid li konnen ki kantite moun ki dwe antre andedan la. Kòman ou konprann mesye nèg yo goumen, yo bay san yo, bay vi yo pou nou gen libète enpi moun ap vin toufe andedan la? On lye touristik enpi ou tande Tony Mix ap vin jwe andedan l, ou tande rabòday. Moun ap frape pòt. M ap gade kote y ap di, Christophe, Christophe, men mwen, sa sa vle di? Pou kote nanm mesye sa yo ki fin sakrifye pou peyi sa, epi pou se sa Bredjin yo ap vin fè la? Kiyès ki bay otorizasyon pwogram nan fèt? Pa gen lòt moun ke lamèri, mesye. Kiyès ki responsab komin nan? Sa nou pa menm bezwen di sa. Lamèri ki responsab komin nan, lamèri ki tchwe moun yo tou. Men se lamèri ki tiye fanmi an m nan. M gon kouzin an m pa mi wè lamèri touye yo. E toufe moun yo toufe andedan mesye. Sa pa gen di m di. Iresponsablite la. Konbyen moun Sen Rafayèl ou gen ki ou pa wè la? Anviwon nou gen 6 moun nan lavèy deja. Nou gen 5 nan lavèy plis men youn ret atè a la. Men ou menm kòm otorite nan Sen Rafayèl, kòman ou konprann sa ou menm kòm otorite? M konprann sa trè mal. Moral mwen tonbe paske gen 6 moun lakay mwen ki tonbe. I se si m gen fanmi m nan yo. Sela vle di ou pa gen moral ki rete. Si te nan aksidan machin ou tande yo te mouri, li pa t ap yon pwoblèm. Men kòman yo toufe a? Kòman pou moun ap bezwen soti yon kote pou sekirite fèmen pòt? Nou, fò nou sispann ba lajan priyorite nan lavi nou, nan peyi sa mesye. Vi, menm yon chen nan peyi yo, nan lòt peyi yo gen valè pase nou nan peyi sa wi. Ou wè kòman yo tere moun? Kounye a mesye, pou moun sa yo mouri depi yèswa, Majistra Milo gen kouraj, yay dòmi, kounye a yo kite moun yo atè a, yo pa bwote yo mete nan mòg pou fanmi a yo vin pran yo nan mòg. Oubyen bwote yo nan lopital kounye a sa tè a la, kounye a mesye men kilè ye prèske 24 è, m vin ranmase fanmi pa m nan atè a ki rès moun Sen Rafayèl m yo. Mwen, mesye a 2 zè kouzin mwen an mouri, kilè li ye lè gentan midi. Non mesye, li, sa pa enposib. Se kisa w panse leta, ou menm ki nan leta, ou panse leta ta dwe fè pou zòn sa, pou lye sa? Men sa k pase. Chak moun ki chèf nan komin yo toujou ap akize Pòtoprens. Eske Sen Rafayèl se moun Pòtoprens k ap dirije l? Eske Milo se moun Pòtoprens k ap dirije l? M pa vle di twòp non. Ale Sen Rafayèl mande moun Sen Rafayèl, katèl majistra k Sen Rafayèl depi plis ke 5 an, mande kisa yo fè pou yo. Eske se moun yo k ap fè lalwa oubyen se nou k ap fè lalwa? Se leta k ap fè lalwa lòt bò a, se pa pwòp pèp la. Kòman w konprann la? Ou sipoze gen yon etid ki pou di men kantite moun ki pou antre. Se lajan w ap fè, ou konn ki kantite moun k ap antre, ou di moun yo kanpe la. Ou gen yon gwoup de moun anlè a pran inèdtan, ou fè pe desann pou fè pe moute. Pou evite sa w k pase la. Se iresponsablite majistra Milo yo, sa m gen kouraj pou m di. Ou santi ke la pa gen kenn moun ki responsab li? Se yon kesyon de fè lajan. Se sa ki Ayiti. Mèsi anpil. Mèsi anpil majistra. Non w se kòman majistra? Gelin Aubin Junior. Mèsi. Majistra Sen Rafayèl. Mè asesè komin Sen Rafayèl. Mèsi anpil.